Dat nou fè nèg achte bagay pou nou? Wi. Dat ou fè nèg al yon bagay menn. Men pa kwa monchè. Pa met sa yo ye frè. Kòman kòman? Vòlè yo ye. Pa met sa yo ye non voye yo ba yo twòp respè. Mwen gade papa depi son nèg ki vòlè papa gade e tèt ou m kraze papa. Pou janm grangou la, pou janm grangou la. Gade gade Ok, dat ou voye nèg al non bagay menn ay derespektan nèg grangou menn nèg si nèg ap vin a bagay la pou l vin a bagay la pou nou te ka manje bagay la monchè. Ah mèsi. Jan la m ap bay. Oh, a misye gen la. Konpanye ze a menn. Yon nèg ki gen gwo vant avèk yon madanm ki pran panye ze a nan men m wi. Ki bò? E ba yo wè la. Yo kanpe osi. Ki bò yo la? Men men la. Ale mesye. Oh, m redi nèg la fò moun kache ze mwen men oh, ki bagay sa menm? Fòk respè moun sa monchè oh. M redi pa nèg la fòk mwen menm. Fòk rive toujou menm. Jis ki bò menm? Kote moun nan menm, dat sa menm? Men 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 mesye a, men madam nan. Kote l? Men yo.